Salye yo tou. Mwen salye moun Wanament, moun nan 52. Mwen salye komisè Wanament la ki kenbe jèn gason sa konsa sinen pitit mwen an, m te deplase, m te mete lakay mwen, kay manman m, mwen te deplase m al depoze de seri de fanmi m lòt kote. An aprè sa pou m te retounen vin chache pitit mwen. Lè m retounen m vin chache pitit la, misye pran pitit mwen, li pran l al Wanament avè l. Vini misye vini. Vini m vini m al dèyè pitit la kounya. Kisa misye reponn li, yo di m, yo di m konsa, si m vin Wanament pou m vin dèyè pitit la, e lanmò m ap vin chache. Ni tou si m ta deside pou yo ban m pitit la, se yo p ap deside pou yo ban mwen l, se antere y ap antere l. Vrèman vre, lè yo konnen m la, m ka fè demach pou m vin chache pitit la, m konn abitye al chache pitit la deja. Misye touye pitit la. Misye ansasinen pitit la. M pa t ba misye pitit. Mwen pa t remèt misye pitit. Mwen pa t di pou okenn moun fè anyen pou pitit mwen. Paske m al depoze moun yo, tounen m tounen m mande pou pitit la. Misye pran pitit la. Lè m vin mande pou m jwenn pitit la, misye ansasinen ti pitit la ki gen 13 an. Kounye a m pa konnen kisa pou m fè. Paske mwen jis Jeremi la, pitit la jis Okap. Yo vle pou yo ta antere timoun nan dèyè mòn aprè sa pou yo ta pran misye pou yo lage l. Mwen menm mwen p ap ka dakò l konsa. Mwen menm m ap mande avèk Leta, avèk moun ki enstans k ap tande m la ki ka ede m pou m ka deplase la, pou m kite depatman la, pou m antre nan depatman Nòdwès, pou m al kontwole afè lanmò timoun nan, antèman timoun nan, kisa pou m fè. Se a Leta, e Leta pou ki pran responsablite pou wè kisa pou l fè mwen avèk kèk moun ki ka ede m. Kijan timoun nan te fè rive, kijan timoun nan te fè rive nan men misye? Timoun nan se Sendomeng mwen soti avèk pitit mwen. Mwen vin an Sendomeng avèk pitit mwen. Vini m vini avèk pitit mwen soti Sendomeng, mwen depoze l kay manman m. Kounye a la mwen te gen yon rado moun mwen ki t ap vwayaje, yo di m pou m mennen yo. Kounye a m pran pitit la m al depoze l kay manman m. Kounye a la m mennen moun yo ale. Lè nan mennen moun yo ale, misye ret tann kou m ale, l pran pitit la l Wanament. Lè m vini m ap mande pou pitit la, yo di yo p ap ban mwen l. Mwen fè tout ane a m ap goumen avèk moun yo pou yo ban m pitit la, yo di m te pou yo ban mwen pitit la. Bigò Joseph, yo di m ke pou yo ban mwen pitit la, yo pito antere l. Vrèman vre, yo konnen m ap fè demach pou m al chache pitit la, yo tiye l. Yo tiye pitit la. Kounye a la, yo arete tonton an? Yo di m yo arete l, manman mande pou lage l, mwen menm mwen pa moun Wanament. E sa k fè mwen menm mwen pase nan radyo a pou m ka pale, pou mwen menm, pou yo bloke, pou yo pa lage misye nan prizon, pou mwen menm pou m ka jwenn plis jistis pou pitit mwen, paske menm lè timoun nan mouri, mwen menm mwen la m pa mouri. Ou konprann? Men kisa l te gen avè l? Se avèk tonton li t ap viv? Li pa t ap viv avèk tonton an non. Li pa t ap viv avèk tonton an non. Se grann nan wi. Grann nan nan touye timoun nan wi. Tout sa m fè m pale avèk grann nan pou l ban m timoun nan, li di m depi m antre Wanament l ap fizye m wi. Si mwen te konn, yo te konn abitye vòlè timoun nan deja. M al pran timoun nan, men kounye a yo di m konsa, sa m te konnen an, e pa menm li menm ki gen ankò nan peyi a. Depi m pile Wanament, sa m pran e pa m, kounye a fanmi m di m konsa pa antre Wanament, m t ap gentan al pran pitit la. Manman pitit la ki aletranje ki di m konsa degaje m al dèyè timoun nan paske timoun nan nan men manman l, li p ap ka rete nan men manman l, paske manman l efile, manman l kòmanse antre nan granmoun. Men manman li menm li di m konsa depi m pile Wanament, sa m pran m ap. Sa m pran se pa m, ni toute pou yo ta ban m dada. Yo pito antere l, vrèman vre, yo touye l. Tonton an touye l avèk kout pwen, avèk kout baton. Kounye a lanmò, kounye a yo, sa yo vle fè, yo vle pou yo pran timoun nan, pou yo fè antèman l an aprè sa, mwen menm ki pa gen moun Wanament, y ap pran misye yo lage l. Paske aprè semèn nan, depi yo pa jwenn moun pou ki pale, y ap pran misye yo lage l. Mwen menm m ap mande. Moun ki ka ede m, ede m, leta sa yo ka fè mwen, tout moun ap swiv bagay la la sitou kijan bagay la pase, ti pitit ki gen 13 an ki fèt ap vini, premye pitit fi m, m pase mizè avè l anpil, mwen pran pitit mwen m depoze lakay mwen, tonton an pase men l li pran l, l al tiye l, an aprè sa kounye a la, m pa konn sa pou m fè. Kijan ti pitit la rele? Li rele Dada Remilien. Dada Remilien. E tonton an, kòman tonton an rele? Tonton an rele Bigò Joseph. Kounye a la, e nan sans sa ou bezwen ale Wanament? Wi, m bezwen al Wanament. Mwen bezwen al Wanament sou tout fòm paske yo menm yo te toujou ap menase m deja. E depi anvan ane a fini, yo te di m konsa, si m bile Wanament, sa m pran se pa m paske yo konn abitye vòlè timoun nan deja m al pran l. Lè yo vin konnen mwen menm mwen la, Yo vin konnen m la, yo te di pitit la mouri. Lè timoun nan pale avè m, yo vin konnen m la. Yo te di m, yo di m konsa, te pou yo ban m timoun nan, mwen menm pou m vin pran l, yo pito antere l. Lè yo konnen mwen menm m ap fè demach vre, m konn abitye depi timoun nan nan men yo, m fè demach m vin pran l. Yo tire l. Nan sans sa, ou gen yon nimewo ki gen yon moncash avèk non si yo rele w, yon moun ki ta vle akonpanye w? Wi, m gen yon nimewo Digicel ki gen moncash. Bay li. Nimewo a se 36 35 53 45. Repran l ankò. 36 35 53 45. Sou ki non moncash la anrejistre? Sou non m, Remilien Daniel. Remilien Daniel. Wi. Ok. Mwen gen nimewo Natcom mwen tou ki se 43 48 74 32. Nou espere de moun ki ap gade ki gen bòn volonte kapab. Wi, nenpòt moun ki ta gen bòn volonte a, paske ti pitit la pase premye pitit fi m, mwen redi pou li anpil. M pa ta renmen pou fineray li pase dèyè do m pou m pa konnen paske Toto vin chache l lakay mwen, lakay li, kay manman m, an aprè sa yo tiye l. Dakò.